nou se jouda. Bon, men yon lòt bako pap vini men. Nou se Jouda Kreyòl. Senserite n fè n kanpe, ekilib nou fè n pap janm tonbe. Enben marenn sa. N ap remake ki fè nou rive la, se paske gon jounalis etranje ki la. N ap swiv sa. Talè a, nou pa t ka rive la, se te gaz, bal. Yo pran kò a. Atansyon, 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 polis yo gon moun y ap veye la. Yo tiye jounalis Mibalè. Nou fè lè sa Néhémie Joseph. Yo tiye Maxime Lazarre nan travay li. Yo tiye jounalis e lotrejou e Roberson Alphonse manke mouri. Lotrejou mwen menm k ap pale la, yon polisye tire nan kamera mwen pandan kamera nan menm m ap travay. M manke mouri de jistès, m sove. Gade tès Gary, yo tiye li. Yo tiye 4 jounalis rezo an liy, Amady, Wilguens, Tayson, hein? Frantzen. Frantzen. Men kisa nou genyen jodi a, men yo arete Robert Dimanche k ap travay. Se nan travay Robert Dimanche ye. Kisa yo repwoche l jiskaprezan nou poko konnen. Men nou mande pitye. Pitye pou jounalis! Bon kisa pou n fè? Nou menm nou pa gen viza. Nou pa ka Sendomeng, nou pa ka Etazini, nou pa ka ale Kanada, nou pa ka ale an Frans. Fò n fè travay la, fò n sèvi peyi a. Mwen m mande lapolis pa pwodui movèz aksyon. M tande yon seri de polisye ki kritike nou. Ò, lè nou ap kouvri manifestasyon, nou. Nou se Jouda Kreyòl. Senserite n fè n kanpe, ekilib nou fè n pap janm tonbe. Anndan komisarya. Mesye n pa ka kouri mesye. Nou tout ann kanpe yon sèl. E non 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 non. Kalm. Yon jounalis ki rele Romero. Mwen mande bagay sa yo fò yo kanpe, mande Frantz Elbé. Nou se fòk li reflechi de enstitisyon l ap dirije a. Si l pa kapab, remèt tèt lapolis la, paske lapolis la ap maltrete jounalis yo. Sa w pwodui a, se li menm nou difize. Sa w pwodui a, se li menm nou fè lemonn antye wè. E mwen menm, antanke kòdonatè Ajiri, nou p ap janm, mwen m di tout jounalis sa, si polisye a twalèt, difize twalèt la. Si bat yon manifestan, difize l. Sa polisye a pwodui a, se li menm nou difize. E nou menm nou pa gen pwoblèm avèk lapolis. Nou pa ka gen pwoblèm ak lapolis. Lapolis gen zam nan men l. E lapolis gen zam nan men l. Se lapolis ki ka gen pwoblèm avèk moun. Nou menm jounalis ki pwoblèm nou gen avèk lapolis? Mwen mande prese prese libere Robes Dimanche pou l kontinye fè travay li. Men sa son malonèt li ye wi. Son malonèt li ye. Ou pa ka, jounalis la pa ka travay pou arete l. Èske l vòlè? Nou se Jouda Kreyòl. Dèlma 33 k ap defann dwa moun, yon jounalis nan yon peyi se li menm ki pou fè tout sa k pase. Si se pa t jounalis ki te gen nan peyi a, nou pa t konn kòman n ta ye, kòman lavi nou ta ye. Men jodi a, nou di tout moun ki gen nan peyi a, leve kanpe nan 4 kwen peyi a, dyaspora ki nan 4 kwen peyi a, lavi pèp ayisyen an an danje. Kote ke Ariel Henry ki patisipe nan touye Jovenel Moïse avèk madam Lalin, jodi a tout pati politik ki gen nan peyi a, tout moun sa yo mare sosis yo avèk Ariel Henry. Ebyen jodi a, si se pat si se pat André Michel, Majorie Michel ki te chita kote Ariel Henry, jodi a lè nou te kraze akò 11 septanm 2021 an, moun sa yo te rete la jodi a, sa kap pase nan peyi a, li pa tap pase. Men nap di, gen 10 ansyen senatè nan peyi a, 10 ansyen senatè sa yo, jodi a yon nèg tankou Lambert, pèp ayisyen an pa kapab pa kondane Lambert, si lè Ariel Henry te rive la, Jovenel Moïse te rive, Ariel Henry te di, Joseph Lambert te di non! Jodi a manda Jovenel te fini, jodi a sa kap rive la li pa tap rive. Enben jodi a nou mande jounalis ki nan 4 kwen peyi a, ni nan dyaspora, leve kanpe, mobilize, twòp san koule avèk madam Lalin nan peyi a, twòp san koule ansanm avèk Joe Biden nan peyi sa ki mete pye sou kou pèp ayisyen an, enben nou mande popilasyon an leve kanpe nan 4 kwen peyi a, nou pa ka pèdi jounalis nou yo konsa, gwo medya, gwo. Se sa k ap fèt lan la. Sa k ap fèt la bay inimen. Kote nou te kanpe a la, donk. Gaz la k ap desann vin jwenn nou la. Gaz la k ap desann. Sa poko rive sou nou, men majorite siyanse a. Mesye m ap di nou yon grenn bagay, paske Ayiti e pou nou l ye, n pa gen peyi de rechanj, ann goumen pou n wè kòman n ka pote yon chanjman pou Ayiti, paske nou menm ki se laprès, ki se limyè a, nèg yo pa vle wè nou, yo pa vle sosyete nou an avanse, se sa nèg yo genyen, nèg yo se mete nou nan divizyon antre nou, nèg ki gen zam nan geto yo. Se pa pou nou nou ye, se pa pou nou zam nan ye, ann kraze sistèm nan, ann goumen pou n kraze sistèm nan, sistèm kowonpi sa ki mete peyi a nan fènwa l ye a. Mèsi.